E coucou coucou mes amours, coucou coucou mes chéris d'amour. Bienvenue sou chanèl mwen an. Jodi an mwen pote yon bèl bèl ti videyo pou ou ki se kisa mwen te renmen lè m te lekòl e kisa mwen pa t renmen lè m te lekòl. Ou pa ta renmen konnen? M ap di w ret branche! N ap di mèsi ak ou menm ki pran tan w, pran san w, ou toujou gade videyo nou yo. N ap di w mèsi, se gras ak sipò w ba nou ki fè nou la jounen jodi an. E n ap di w pa rete la, envite yon zanmi, de zanmi abòne avèk chanèl lan, yon fason pou ka motive nou pou jwenn plis videyo. Premye bagay mwen te renmen lekòl. J'aime la rentrée des classes. Waw, jou sa m pa dòmi. M se moun ki rive pi bonè lekòl lan pou m wè ti zanmi m yo. Depi m pran fen out, m kòmanse ap konte jou pou lekòl ouvri paske m anvi al lekòl, m anvi fatige, m kouche twòp, j'en ai marre de cette vie. Lè w rive lekòl lan, lè lekòl fenk ouvri, se kè kontan. Tout timoun kòmanse ap pale pou pale kòman vakans te ye. M renmen lè pwofesè yo ap poze kesyon sa yo pou di kote w t ale pandan vakans lan, kisa w te fè, kisa w pa t fè. E m konn pran feeling tou lè m lekòl fenk ouvri, m kanpe anlè lekòl mwen an, m ap gade timoun yo anba, chemiz yo blan, epi inifòm nan, an bèl, epi barèt blan, chosèt timoun yo bèl, paske w konnen tout bagay nèf. Epi lè w pran fen me, bagay yo kòmanse blaze, chosèt kòmanse baye. La m pa renmen wè timoun yo konsa, m deteste lekòl, paske fòk lekòl la fèmen. Chosèt kòmanse ap baye, epi inifòm kòmanse ap pèdi koulè si moun yo pa twò fò nan lave. Dezyèm bagay m pa t renmen lè m te lekòl, se leve bonè a. Pou mwen, lè yo leve m bonè an, se rayi yo rayi m. Epi pa kont, se pa vre. Pou mwen, se lè sa dòmi an te pi bon. Wi, yo leve m. Epi ki vin motive m, lè m vin ap fè staj, m vin wè fòk m ale bonè. M pa t renmen l yon tan, m vin renmen l apre yon lòt tan. Twazyèm bagay m pa t renmen lè m te lekòl, se lè yo voye pi bon zanmi w lan sou tablo epi pi bon zanmi w lan pa ka fè bagay lan epi pwòf lan kòmanse pale, e baz la sesi, baz la sela, epi pwòf lan di konsa pou bay pi bon zanmi w nan sal lan krè an pou l al fè sa w pa ka fè an. Wi! La m kòmanse gade zanmi m nan nan zye pou l pa ban mwen l. Si l ban mwen l, m ap fache. Katriyèm bagay m te renmen lè m te lekòl, se lè pwofesè ap chwazi elèv pou l voye sou tablo epi lè bagay lan sou tablo an gentan wè w ka fè l, zye w nan zye pwofesè an yon fason pou l ka pran w, pou l ka di w al fè l. Epi lè l voye w al fè l epi ou fè sa l te ba w fè an epi l di w felisitasyon, ou t ap swiv mwen. Epi tout timoun yo bat bwavo pou ou. La je suis fière de moi. M kontan lè yo voye m sou tablo epi lè m fè sa yo ban m fè a egzakteman. J'adore ça. Senkyèm bagay m te renmen lè m te lekòl, mwen renmen lè pwofesè yo vini pwòp, yo vin fè kou an pwòp. Ou wè soulye pwofesè an, ou ka gade vizaj ou ladan l, li tèlman pwòp. M renmen sa. Men m pa t renmen lè pwofesè yo mete dejavi two pòte, lè pwofesè yo kòmsi pran yon chemiz prèske fè l fè yon inifòm menm jan avè w ki pote inifòm nan. M pa t renmen sa ditou. M renmen pwòf ki fre. Kòmsi pou mwen pwofesè ki fre an se yon gwo pwofesè l ye. Kòmsi se yon pwofesè ki kwè nan tèt li, l konn sa l ap fè a. Mwen menm, pou mwen menm, konesans lan antre nan tout la. Se pa lè m te nan lekòl klasik. Men, menm si m te vin nan inivèsite, m renmen pwofesè ki, mwa, pwòp. Sizyèm bagay m te renmen lè m te lekòl e m toujou renmen, m renmen lè lekòl mwen ban m gwo pwofesè, pwofesè de gran kalib, pwofesè ki konnen matyè l ap fè an. Menm si pwofesè an ta pase twò wo, nan moman m ap di l pa bon, men aprè 1 an. mwen gen pou m di pwofesè an te bon paske m ap vin wè men poukisa l te pase la, men poukisa l te pase la. Setyèm bagay m pa t renmen lè m te lekòl, se lè yo ban w pwofesè epi pwofesè an pa ka fè kou an. M pa t twò konn jwenn sa nan lekòl klasik paske lekòl klasik mwen, anvan l bay yon moun fè kou, li make sure ke l konnen moun l ap bay fè kou an, l ka fè l. Menm si etidyan yo ka gen pwoblèm avè l, men l make sure ke moun nan ka fè kou an. Gen pwofesè, chak sa pou yo di oubyen pou yo fè, yo kouri al gade quelque part. Depi m ta wè pwofesè an se nan yon liv l ap gade, kòmsi ki sire anba biwo, m pa ba w respè w menm. Anyen w pa enterese m. Uityèm bagay m pa t renmen lè m te lekòl e m still toujou pa renmen l, se lè yon moun pile m. Ou ka fè m pase yon move jounen depi w pile m. Paske m pa negosye pou bagay nan pye m sal ditou. M pa renmen kòmsi lè soulye m oubyen tenis oubyen whatever sa ta nan pye m nan pou l sal. M pa renmen l. Se sa ki fè m pa t renmen soti nan rekreyasyon. Se sa ki fè tou lè m te piti m pa t renmen jwe paske m pa tolere moun pile m. Ou ka fè m nève. Dizyèm bagay mwen te renmen lè m te lekòl e m pa t renmen tou, se lè pou mwa ou fè yon bèl mwayèn. Yon bèl mwayèn. Ou konn tande yon bèl mwayèn? Yon mwayèn ou potko janm fè nan vi w. Tout moun ap di w felisitasyon, tout moun ap bo w, tout moun kontan pou ou. Epi trimès, ou fè yon ti mwayèn mizerab. Tout moun ap di, oh! Ebyen kopye l te kopye pou mwa. Se yon bagay m pa ka konprann. Se 10 bagay sa yo nou te pote pou ou nan sa nou te renmen lekòl e sa nou pa t renmen lekòl. Se sur ke mwen menm avè w nou gen pwen komen. N ap di w mèsi, se te yon plezi pou nou te pase ti tan sa ansanm. Merci, je vous aime, bye bye, à bientôt.